Yes, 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 n ap big up Angie avèk Altidor ki poze n plizyè kesyon ki mande nou èske se sèlman bèl pawòl ki ka fè yon ti fanm fou pou ou baz. Se youn nan rezon ki fè nan videyo sa baz m pral ba w 7 fason trè senp man e efikas pou fè yon ti fanm domine dèyè w tout kote l pase baz. Se yon bagay konsa l ye. Nou konnen depi w ap swiv King Love man, whatever kesyon w poze a, w ap jwenn yo la baz. Se de sa m vin pale jodi a, m vin pale de 7 fason sa yo. Just pran san w pou gad videyo a jiska lafen pou tande tout sa m ap di yo man, pou pa rate anyen. Se yon bagay konsa l ye ti mesye. Si n gen kesyon se kontinye poze nan kòmantè yo. M ap reponn nou chak youn apre lòt epi si n gen yon bagay sekrè n vle di m, DM mwen sou Instagram rapid rapid. Tande ti mesye, nou pa ka ap pran tout bèt sa yo la epi n pa vle di m fè travay la man. Just peze bouton subscribe la epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize mete l sou tout, YouTube ka fè w konnen chak lè nou lage yon videyo man. Ou fè l? Ebyen w valide wi frè m. San ke nou pap bliye di yon gran mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ok ann avanse. Yeah ti mesye se yon bagay konsa l ye lòske wap dyaloge a yon ti fanm gen nèg ki panse se sèlman bèl pawòl ki ka fè yon ti fanm damou w, domine de ou, adikte ansanm avè w man alòske se pa sa l ye ditou non frè m. Ou ka sezi w ap bèdè di yon ti fanm bèl pawòl la alòske l konsidere w kòm zanmi l, l al renmen a yon nèg ki trè raz devan w man. Se yon seri de bagay ki rive anpil ak nèg ki toujou kwè nan bèl pawòl sèlman yo. Se vre ke bèl pawòl la li menm li enpòtan. Men pa bliye teknik, strateji, jan w ap reyaji devan ti fanm nan tou. Sa se youn nan bagay ki ankò plis enpòtan man. Ak teknik sa yo m pral ba w la baz, kesyon bagay ti fanm ap pran w pou zanmi, oh nou pap ka renmen se zanmi n ap ka ye a, pap gen sa pyès ankò baz. Se yon bagay konsa l ye man. Premye teknik lan byen rapid, se pa kite ti fanm nan domine w frè m. Kesyon pou ap di manzè domine m anpil, sesi sela baay. Yow, fanm nan pa dwe wè jan de bagay sa yo nan konpòteman w. Se vre lè w gen santiman pou yon fanm man, ou ka toujou santi des émotions, men fòk ou ka kontwole yo baz. Ou pa ka kite ti fanm nan wè w obsede avè l, li wè w domine vre man, li wè w pa ka kontwole w. Yow, sa fanm nan ap just wè w kòm yon nèg ki fèb, se yon bagay konsa l ye. Pa ka chak lè w wè fanm nan man, vire tounen se de renmen w ap pale ansanm avè l. Depi w wè l la, l gentan panse kèt ou pral sou sijè renmen avè l. Kòm etan mal alfa fò w gen may man. Pafwa lè w wè l fòk ou pran pòz ou bliye kesyon renmen w, bliye si w t ap koze ansanm avè l man. Fò w fè sa baz, ou wè sa m di w la wi man. Sa kreye atraksyon, sa ogmante atraksyon fanm nan pou ou baz. Se nòmal pou di ti fanm nan li domine ou pa ka viv san li, ou pa ka pase yon moman san w pa pale ansanm avè l. Men w pa sipoze kite l wè sa nan konpòteman w man, ou wè sa m di w la wi baz. E lè sa m garanti w man li pral domine de yon sitiyasyon konsa, li pral di kèt. E kwè l di m li pa ka viv san mwen. E kwè l di m li pa ka pase yon moman san l pa pale ansanm avè m. Li pa ka kontwole santiman l pou mwen. Kòman fè m leve maten an la m poko wè l rele m toujou? M poko tande l, li poko ba m apèl. Yow, l ap di sa nan may li baz. S on bagay konsa l ye man. E m garanti w sa ap domine l anpil man. Dezyèm sekrè ki trè pwisan man, ke anpil nèg pa janm konnen, pou yon ti fanm domine de ou lòske w ap koze ansanm avè l baz oubyen lòske w renmen avè l tou pe enpòt fason an man, se lòske w korije l depi nan premye ti erè l fè devan w lan man. Wè sa m di w la, gen nèg ki toujou pè korije fanm man, m kapab di 99 pousan nèg toujou pè korije fanm, men otomatikman ke ou pran pozisyon pou korije l baz, m pap ba w manti man, l ap mete w apa, l ap mete w de kote pa rapò avèk lòt nèg krab l abitye yo man. Ou wè sa m di w la wi. Depi w pè korije l, m pap ba w manti, l ap rive yon degre l ap derespekte w, l ap fè yon seri de derespektan ansanm avè w, ou konprann, l ap pran tan pou l reponn mesaj ou, l ap reponn ou lè l vle, l ap koupe apèl nan vizaj ou lè l vle baz, ou wè sa m di w la wi. Yow, pa ka kite yon bagay konsa ap fèt man pou ap bay tout piyay sa yo lòske w ap dyaloge a yon ti fanm. Depi yon fanm gentan konsidere w kòm yon papa piyay, m pap ba w manti, l ap konsidere w kòm zanmi l man. Konprann? Pafwa l ka menm konsidere w kòm yon fi siperyè avè w. Ou wè sa m di w la wi man. E depi l konsidere l siperyè avè w, w ap rate tout chans, menm lè w te posede milyon. Konprann? L ap just eksplwate milyon w lan epi that's it. Ou wè sa m di w la wi man. Gen de bagay yon fi fè w epi w di se dènye fwa nan vi w pou fanm sa fè w yon bagay konsa man. Twazyèm teknik lan baz se lòske w fè fanm nan goumen pou atansyon w man, fè l goumen pou prezans ou. Konprann ou pa ka tout tan w disponib pou li. Chak lè l bezwen tande w ankò, chak lè w pral kontakte l li gentan konnen w ap kontakte l. Depi sa rive w man, yo, ou pa dwe kite sa rive w baz. Pafwa fòk ou pa kite l konn si w ap kontakte l, pa kite l konn si w ap ekri l, e w ekri l yon bagay li pa t panse menn. Lè w ka fè jan de bagay sa yo, lè sa fanm nan li menm lè l bezwen pale ansanm avè w, pafwa lè l ka ekri w la yon bagay konsa oubyen lè l reponn mesaj ou, lè l retounen yon apèl li panse l ap jwenn ou, pou l pa jwenn ou baz, ou pa sipoze kite l jwenn ou tout tan menn, ou wè sa m di w la wi. E la l ap kòmanse santi gon egalite, gon ekilib, gon siperyorite nan bagay yo, sitou lòske ou menm ou te rele l la, l wè mesaj ou, oubyen l wè apèl ou, l retounen w apèl la, l wè l pa jwenn ou, l ap di kèt. Li sipoze fè plis travay toujou pou l ka gen prezans ou, pou l ka gen atansyon w a tan reyèl menn, ou wè sa m di w la, e ou menm ou pa sipoze janm kite sa rive w pou w bay yon ti fanm atansyon a tan reyèl menn. Sa pa dwe fèt baz, ou wè sa m di w la wi menn. Mesye, nou konnen e pa tout bagay m ka bay nan videyo yo menn. 4 lòt sekrè ki trè pwisan toujou menn, pou fè ou ankò pou itilize lòske w ap dyaloge a yon ti fanm pou w anpeche ti fanm sa konsidere w kòm zanmi, pou fè l domine de ou, fè l adikta avè w tout kote l ye menn. Yo pa lòt kote ke nan liv sa ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa menn. Si w gen PayPal ak kat de kredi, just klike sou lyen sa w ap gade nan deskripsyon videyo a, oubyen nan tèt seksyon kòmantè yo pou w ka al achte liv la byen rapid baz. Si ke se Ayiti w ye oubyen Sendomeng ou pa gen PayPal ak kat de kredi menn, kontakte m sou +1 347 468 14 78 pou achte liv ou byen rapid menn. N ap di w kite yon like sou videyo sa, n ap kwaze a la pwochèn. Ciao!